Bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Wilnith Michel. Sonje, nan dènye fwa ke m te pale yo, nan dènye videyo m te lage a, m te pale de yon retrè FGTS. M te di tou t ap gen yon nouvo retrè. Ebyen, nouvo retrè a libere. Se jodi 15 la ke gouvènman an te di retrè sa a t ap libere. Ebyen tout bagay ok, retrè a yo lage l tout moun ka sak a kòb ou nan cash app. Men pwoblèm ki genyen nan sak a kòb la, se ke gouvènman an di lajan an prè ke moun ka sak a l ka retire l depi jodi a, men prezidan bank cash a ki responsab pou l peye lajan sa a, ki se pa lajan pa l, ki se lajan pa w ou menm moun k ap travay kanè siyen, oubyen yon moun ki t ap travay nan yon konpayi ki pa deside ret nan konpayi sa ankò, li kite l, sa vle di li mande soti ladan l, se li ki mande soti, kòb sa a pa t ka resevwa l nan lè l te mande soti a, kòb sa a ret nan cash a. Avèk yon moun k ap travay avèk kanè l siyen nan moman sa la. Resevwa anyen nan tout tan travay ou genyen an. Si w pa t revoke majistra ka sa, ou gen posiblite pou jwenn kòb sa a. Ou gen yon kont inaktif, w ap ka saka yon pati sou li. Ou gen yon kont aktif, w ap ka saka yon pati. Lè w pran de pati sa w mete yo ansanm, li sipoze bay 1045 EAZ. E si ou menm tou ou p ap travay, ou te gentan gen yon kont inaktif ki te gen kòb sou li, ou te revoke nan yon travay ke ou pa t gen posiblite pou pran, nan moman sa yo ou gen posiblite pou retire 1045 real sou kont sa. Kounya la, ann gade ki lòt pwoblèm ki genyen pou lòt moun ki fèt nan mwa desanm yo. Ou fèt nan mwa desanm. Kisa ou pral fè pou jwenn kòb sa la? W ap oblije gade tout mwa sa yo k ap vini an, mwa janvye, mwa fevriye, mwa mas, jis nan dènye mwa yo. W ap sèlman ka gade kòb la, kòb la ap sou yon kont dijital, kounya w ap ka toujou itilize l si w peye yon bagay, achte yon bagay avè l. Men mwayen kòb sa a pa fasil. E nou konnen, depi yo di lajan, nou bezwen lajan. Nou pa gen lajan. E nou tout konnen, yon moun k ap travay, depi se travay w ap travay avèk moun, ou pa ka gen lajan. Sa vle di, nenpòt nesesite w ap toujou bezwen lajan. Kòb sa a, li gen toujou menm règ yo, kòm m di l deja nan videyo a, menm règ ki te genyen sou 500 reals ki te genyen pou sa ki aniversario a. Se toujou menm règ yo. Ou gen yon dezavantaj. Dezavantaj la toujou pi di ke avantaj yo ba ou a. Lè w sa ka 1045 reais. Maladi sa a ap ravaje mond la la. Konpayi ke w ap travay la revoke w. Ou pap ka sa ka kantite kòb konpayi a te konn diskont ou chak mwa, kòb li te konn pran sou ou chak mwa se ou a. Ou pap ka sa ka. Kòb sa ap rete la, ou pap ka sa ka l on ti kras, on ti kras pa ane si gouvènman an toujou libere l. E m te toujou di m ap m pral fè rechèch pou m wè si gon bagay ou ka fè apre 1 an, 2 zan pou ta resevwa kòb ou an si an ka ou on konpayi ta revoke w. Men m te toujou di m ap pote nouvo detay ki genyen sou Auxílio Emergencial la. Ann al gade avè m kòman kalandriye a ye. Sa a se kalandriye a ki soti, men ni, kalandriye a, sa vle di yon moun ki fèt mes de nascimento, janeiro, sa vle di yon moun ki fèt nan mwa janvye, anlè a di mwa anivèsè, crédito em conta, saque ou transferência. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, kòb sa ap disponib sou yon kont dijital, sa vle di yon kredi l ap gen dijital ke l ap ka transfere l, li p ap ka transfere l, l ap ka itilize l pou l achte yon bagay oubyen pou l peye yon bagay si l te dwe yon kote, apati de 29 jen. Pou moun sa a transfere kòb sa a e retire l sou kont dijital la pou l voye l sou yon kont ke l ka pran kòb sa a pou l vin nan men l, l ap kapab fè saque ou transferência nan mwa jiyè, apati de 25 jiyè. Ann gade moun mwa fevriye yo, moun mwa mas yo, moun mwa avril yo, moun mwa me yo, kòman sa ye, moun mwa jen, moun mwa jiyè, moun mwa out, moun mwa sektanm, moun mwa oktòb pou rive mwa desanm, gade kòman sa ye. Sa vle di, kòb sa ap rete la nan men Leta. E gen yon depite ki te di sa se yon bagay ki enjis. Sa bank la fè a se yon bagay li kreye pou l pa peye kòb la, pou l ka fè kòb sou moun ki nan nesesite kòb yo. Bank la di kisa? A, pou nou evite foul, pou nou evite twòp moun, nou peye kòb la sou yon kont dijital, lè sa moun nan pral byen telechaje yon kont ki rele Caixa Tem pou mete tout done pèsonèl ou, lè sa wap ka itilize kòb la. Se yon bagay ki pa nòmal. Si m gen yon kont nan bank Caixa, pou evite twòp moun fè foul, kòb sa a libere, gouvènman an libere l, Cash-la gen done tout moun ki pou resevwa kòb yo deja, kòb sa a va tonbe otomatik sou kont moun sa a. Lè sa a, moun ap gen posiblite a nenpòt kèl moman, kèlkeswa lè, li mèt te minwi, li mèt te inè di maten, moun nan gen dwa nan lari, li pase nan yon bank 24 è, oubyen li pase nan yon bank Cash, Cash yo toujou ouvri nan kèlkeswa lè li a, nenpòt bank la, kote pou boure katon pou resevwa kòb la, li toujou ouvri nenpòt lè a. Lè sa a, moun te gen dwa nan lari, li pase retire kòb li. Lè sa a, pa t ap gen okenn aglomerasyon. Nan moman kounye a la, imajine, moun ki pa gen bon enfòmasyon bezwen enfòmasyon, li pral ki kote l prale? Li pral nan Cash, paske kiyès ki pou bay enfòmasyon? Se Cash ki pou bay enfòmasyon. Moun nan pa pral rele gouvènman an ankò pou l mande enfòmasyon. Li pral nan Cash, bank ki responsab pou remèt kòb la, se li menm ki pou pase enfòmasyon ki pou di, men kilè m ap resevwa kòb mwen an, men kilè pou m fè solisitasyon an, men kilè m ap resevwa l, men kilè m ka transfere l, men kilè m ka pran l. Se la a menm ki pral gen foul moun. Men, prezidan an kreye yon fason pou l woule moun nan farin, pou l fè w konnen ke kòb la, ou pa ka pran nan moman an, l ap kreye yon fason pou pa gen twòp moun konble menm kote. Ou menm k ap viv Brezil, m ba w garanti. Jodi a, 15 jen. Demen 16 la, si w pa gentan jodi a, li sanse 4 è, bank yo fèmen a 4 è, yo pa resevwa moun ankò. Ale nan bank, nan youn nan bank Caixa yo nan vil kote w ye a, demen maten apati de 8 è, pou rive 3 è pou wè si w pa chaje avèk moun nan bank yo. E se la k ap gen aglomerasyon. Imedyatman yo di kòb la libere. Yo pa libere kòb la pou moun jwenn li, se la sa a tout moun pral gonfle nan bank yo pou mande enfòmasyon, pou di wi yo bezwen lajan, e brezilyen depi lajan an tonbe, yo pa bezwen konnen, yo pa bezwen chache okenn enfòmasyon, brezilyen se menm jan ayisyen. Lajan tonbe, yo bezwen kòb, yo pa bezwen konn ki avantaj, ki dezavantaj, moun ki bezwen konnen ki dezavantaj ki genyen li vrèman minim, se menm jan pou ayisyen. Enben, nan kontèks sa, lajan an tonbe, m di l deja. Si w gen yon bon nesesite pou w ka pran kòb la, si w pa gen yon bon nesesite pou kòb, yon moun k ap travay kanè siyen pa manyen kòb sa paske demen si yo revoke w nan yon konpayi, ou pral gen gwo pwoblèm pou w resevwa kòb sa, ou pap ka manyen l. Lè sa a ou pral gen, ou pral plenyen, ou pral di bank yo vòlè, men yo bay tout règ ki gen sou kòb la anvan w saka l. Se toujou menm règ yo ki genyen pou premye saka a e se li menm ki genyen pou dezyèm saka a tou. Pou moun ki pa gen enfòmasyon sa a, gen anpil Ayisyen k ap viv Brezil ki pa pale pòtigè byen paske pòtigè se yon lang ki vrèman difisil. E gen anpil Ayisyen tou, m ka di 99 pousan Ayisyen k ap viv Brezil pa gade jounal. Non sèlman se pa pa, non sèlman gen anpil ladan yo ki pa tande, e genyen tou ki pa gen posiblite pou yo gade jounal la parapò avèk lè yo travay la. Menm lè gen jounal nan tout lè, gen moun lè vin sot travay, li tèlman fatige, se lage l lage kò l yon kote. Gen anpil moun ki, kòm nou konnen gen anpil moun ki pa pale pòtigè, lè enfòmasyon sa yo tonbe, li toujou vrèman enpòtan pou nou pataje, pou nou ka fè maksimòm moun k ap viv nan peyi Brezil wè enfòmasyon sa a, pou enfòmasyon sa a rive sou yo. Si gen kèk moun ki t ap pran yon desizyon e li ka vin jwenn desizyon sa a pa t ap bon pou li, Paske, pafwa, ou pral pran yon desizyon, mank enfòmasyon konn fè w pran yon desizyon, apre sa w vin regrèt de desizyon ou te pran an. Ou wè si w te gen plis enfòmasyon, desizyon sa a ou pa t ap pran l, ou t ap kanpe sou li. Ede n pataje videyo sa a, ede n fè l rive sou plis Ayisyen k ap viv isi a Brezil ki pa gen enfòmasyon sa yo, l ap vrèman itil chak grenn Ayisyen k ap gade videyo sa a. E anplis, abòne ak chanèl la, se yon fason ou ka ede chanèl la rete kanpe sou pye, ou ka ede n touche plis moun, se sèl fason ou ka kontribye avèk nou e n ap toujou pote plis enfòmasyon pou ou. N ap rankontre nan yon lòt videyo.